w anpil lajan. Bon, Ti John, akoz de sa menm Ti John al di yo sa. Ti John, akoz de sa menm Ti John, ou sipoze al di yo sa Ti John. Akoz de sa m resevwa la Ti John, m pa konn kisa m fè a kòb ankò. Lontan m te konnen m te gen kòb, men m pa t konnen kòb mwen te nan, te, kòman m ka gade l la? Lontan m te konnen m te gen kòb Ti John, men m pa t konn kòb la te rive nan nivo sa. M te konnen m te gen kòb lontan, men m pa t konnen, m pa t konnen kòb la te rive nan nivo sa. Al di yo sa Ti John. Paske konsa Dadou rele w, Ti John di yo sa. Ou sipoze di yo sa menm, paske e ou k ka di yo sa. Antoulèka, ban m eksplike nou sa Papa Boom fè m pou m ale, paske m pral nan kou fransè a nan France Academy. Papa Boom, se nèg ki toujou ap di m frè m cheri. Nèg isi trèt anpil wi. E se jan w wè m ap viv a nèg isi, ou sipoze viv a nèg isi wi. Nèg isi trèt anpil wi. Papa Boom, misye se nèg e frè m. E konsa nou youn rele lòt. Jan m sot ba frè m, Papa Boom cheri frè m. E konsa nou youn rele lòt. Monchè, Papa Boom vin nan gwo pwoblèm a Ti Samdi. Ti Samdi ap imilye misye sou entènèt la. Imilye. Ok? Ti Samdi ap imilye misye sou entènèt la. Lè m wè bagay la pap bon pou misye, m rele Merize. Nenpòt moun, si w panse e manti m ap bay, al rele Merize. M rele Merize, m di Merize, nou pa ka kite bagay sa sou entènèt la konsa. Lè misye di m, sa k pase jan m sot ba? M di, m wè gon gwo zen la antre Papa Boom ansanm avèk Ti Samdi. Mesye bagay sa pap bon pou ekip la. M di Merize, ban m telefòn, ban m telefòn e Ti Samdi pou m kanpe batay sa. Paske m te gen telefòn e Papa Boom deja. Ok? M di ban m telefòn misye. Kounye a Merize di m konsa, a men pa gen pwoblèm frè m, depi w fin pale se pale se milyonè pa mouri, batay la pral kanpe tousuit. Ok? Monchè, yo pran madanm Papa Boom. Papa Boom rele m lakay mwen a 5 è di maten. E si misye pat rele m vre, si gen Bondye nan syèl la, e pou Bondye fè m dòmi aswè a m pa leve. Ke tout sa m manje l tounen lasin li pete fyèl mwen si misye pat rele m vre. Misye rele m, li di m sot ba fò nan cho. M di frè m cheri, bon sa pa menm anyen menm. Misye malad yo di misye malad byen mal sou entènèt. Ok, misye malad yo di misye malad byen mal sou entènèt. Misye sèl nèg ki fou k ap chache telefòn misye, k ap chache adrès misye pou m al lakay misye, pou m al bay misye love. Ekri misye tout kote sou entènèt. Frè m sa w genyen frè m? A m tande w bagay, m pa misye pa janm reponn, nan tèt mwen m panse misye gon bagay grav. Jiskaske misye vin moute nou live. Si gen moun ki te anba live sa, m di frè m cheri, a monchè men, m ap pede ekri w, m pa ka, si gen moun ki te anba live la, di Janmsotba m te la. Anba yon live misye. M di frè m cheri, m ap pede rele w, m pa ka jwenn ou men m tande w bagay, ou anfòm kounya? M ap pede rele w sou lòt nimewo la. Misye di konsa, misye di konsa, oh, frè m, se paske se sou lòt telefòn nan w ap ekri m. M gon nouvo nimewo kounya, m pa bay moun nimewo sa. M ap rele w tousuit sou li lè m fin fè live la. Ok? Misye di m ap rele w tousuit. Misye, nèg isi, wè lajan. Wè nèg isi pou lajan, nèg isi ap fè tout bagay. Se pa tout nèg non. Paske jiskaprezan Merizier moutre w ke l se yon nèg. Se nèg lari l ye. Jiskaprezan Merizier moutre w li se yon nèg lari l ye. Lè yon nèg devan patwon l, patwon l al mete l nan pozisyon pou l blo w, ou wè l kanpe l di non m renmen Janmsotba misye. M pa ka anfas milyonè a. Sa se gwo love ke l ye. Ou tande? Kounye a, misye di non frè m cheri, kou m fin fè live la la, ok, m ap rele w tousuit sou nouvo telefòn mwen an. Misye rele m vre. Misye di, frè m, fò w pa t bon non bagay sa. M di, frè m, m byen kontan menn. M ap chache nimewo w. Misye, al gad nan inbox ou pou wè konbyen fwa m ekri w menn. Paske m pa gon moun ki ka ban m adrès lakay ou. Bon, m pa t bezwen l. M pa t bezwen l. M pa t bezwen l nan nivo pou m ta konn se yon bagay mal ki rive misye oswa misye se nan gè l ye avè m. Tande m, se mwen k ap pale. Tande m, se mwen k ap pale. Ok? So, m di misye, non, non, monchè, m di misye, misye di m, oh, tout bagay, bagay wi, frè m. Ok? Misye di m, tout bagay, bagay, frè m, fò w la, bagay sa e nouvo nimewo m kenbe l. M di frè m, love is love. Sa pase. Men youn toujou tcheke sou lòt. Fò n wè, misye pa janm atake m sou entènèt e love misye ban m, m ba misye love. Ok? Monchè, papa pou m vin rele m a 5 è lakay mwen. Frè m, nan gwo kouri, madanm mwen, ice pran madanm mwen frè m. Kòman w ka ede m? M di frè m. Misye di konbyen kòb? M di frè m, pa pale bay lajan avè m. Al mande misye si se manti m ap bay. M p ap rete yon dola, m p ap rete yon mo, m p ap mete yon mo. M di misye, pa pale bagay lajan avè m frè. M di misye lajan m se lajan w li ye. Se love is love, madanm ou pa ka gen pwoblèm. Ok? Li, Misye di, li di ou ba l number 509. Tout nimewo sa, m gen 19 an a nimewo sa. E li tout nèg Barcelone gen, e li tout moun gen, m gen 19 an a nimewo sa. Se nimewo m depi lè m sot Ayiti, m pati ansanm avè l, tout kontak mwen, tout koneksyon m, tout, al mande tout moun ki konnen m. Olivier Martelly se li l gen, Michel Martelly se li l gen, Prince Dubaï la se li l gen, tout moun se nimewo sa, tout moun gen. E al mande Gabo si se pa nimewo sa l gen. Mande madanm lakay mwen si se pa nimewo, mande chèf si se pa, tout moun se li l gen. Tout moun se nimewo sa, m gen prè de 19 an. Se li m genyen. Èske w tande sa m di w frè? Epi, misye di m a, misye di m a frè m bagay sa yo, e ba, misye di m, yo pran ice pran madanm mwen, ice pran madanm mwen frè m, kò w ka fè pou mwen, e konbyen kòb ou panse sa ap koute m? Misye di m, kou a fini. Misye di m, konbyen kòb ou panse m sa, m di frè m pa pale bay kòb avè m menn. M di brother pa pale bay kòb avè m. Paske kòb mwen se kòb ou. Sa m bezwen ou ban mwen deja se love li ye. Ok? M di misye se e love li ye. Kounya misye di m anben ok. Epi e sa k vin pase kounya lè n fini epi misye bagay. M rele misye, misye kite bagay la nan men m pa janm jwenn misye. M rele misye, m pa janm jwenn misye. Kounye a m rele 3 nèg ki gen kontak a misye. Yo di m Johnson pa retire kò w nan bagay sa tande. Madanm misye se yon kòb sòl madanm misye touche. E misye t fè pran fi a. Ok. Li di madanm misye se yon kòb sòl. Ok. Se yon kòb sòl madanm misye touche. Ok. Epi misye fè ice pran fi a. Ok pou yo voye fi a ale li menm pou kòb la ka ret nan menn. Misye pa vre monchè misye pap fè bagay sa. Misye misye m di misye misye pap fè bagay sa monchè misye pap fè bagay sa. Epi m pase sou sa. Menm misye m pa di pou misye misye bagay sa pou misye pa pou bagay sa pa bloke m pou bagay sa pa deranje misye. Misye pa janm rele m. Misye pa janm rele m, m rele l ok m rele l misye pa janm reponn. Ou konn sa k vin pase? Se e gade m ap gade aprè m pa janm tande misye, misye vin rele m aprè 5 jou. E sou entènèt m tande madanm misye gentan ale. Ok yo voye madanm misye Ayiti. Kounye a m di oh misye pa janm rele m. Ok lè misye pa janm rele m, m jis di ok an m bay vag. Monchè se gade m gade m wè misye ap vin pale de Delele. Ok, misye di, oh, Janmsotba, e, Janmsotba, monchè, e, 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 Lele Promo, ou blo Lele Promo, ou blo Lele, ou blo tèl bagay, ou blo tèl bagay, oh, monchè, mwen m pa gen zanmi, depi se sou bagay promo m pa gen zanmi. M di, oh, sa m gen a misye? E moun k ap voye bagay ban mwen, sa misye ap di? M di, sa m gen a misye? Pou m moutre w kòman, nan ki nivo nèg isi trèt. Sa vle di, si misye te konnen menm lè m ta fè Lele yon bagay, ou konn sa misye t ap fè? Misye t ap fin tande Lele, epi misye rele m. Misye di Janmsotba, monchè m fin pale a Lele la, men kisa Lele di m, men kisa Lele di m, eksplike m bagay la, kòman bagay la pase. E sa l t ap fè. E sa l t ap fè. Men moute dèyè do m. Al pale kaka. Se e Igor deklare, e se dènye fwa m ap pale sou sa, e ret tann.